travay pou Lesenyè avan solèy la kouche, pou n anonse bon nouvèl li toupatou. E lè Jezi va tounen pou chache tout fidèl li yo, lè lapè l va fèt nan syèl la, nou va la. Lè lapè l va fèt nan syèl la, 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 nou va la. Lè lapè l va fèt nan syèl la, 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 ou dwe la. Nou pa gen pou n dekouraje malgre chemen difisil, e tristès p ap fè nou mache tèt anba. Toutfwa n ape tann Lesenyè ki va parèt anlè a, lè lapè l va fèt nan syèl la, ou dwe la. Lè lapè l va fèt nan syèl la, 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 nou va la. Gen anpil mouton ki pèdi, ki egare nan peche. Yo pa menm konnen nou gen yon bon bèje. An nou chache yo pou Jezi fè yo antre nan Pak la. Lè lapè l va fèt nan syèl la, yo dwe la, nou tout dwe la. Lè lapè l va fèt nan syèl la, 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 ou dwe la. Lè lapè l la, ou dwe la. Lè lapè l la, ou dwe la. Lè lapè l la, degaje w pou la. Lè lapè l la, nou tout dwe la. An nou travay pou Bondye anvan solèy la kouche. M vle ankouraje w, ou menm sè m, ou menm frè m, k ap travay pou Bondye, k ap travay nan chan levanjil la. Kontinye fè sa. M vle ankouraje ou menm pastè m, ou menm pwofèt mwen, ou menm evanjelis, ou menm apot, ou menm doktè. An nou kontinye travay pou Lesenyè anvan solèy la kouche. E pa janm bliye, pa bliye, pandan ke w ap travay pou Bondye, pandan ke w ap travay pou Bondye, travay ak Dye. Pandan ke w ap travay pou Bondye, travay ak Dye. Se te sè w, sè Loudmy Charles, ki chante chante sa pou ou e ki pote ti mo ankourajman sa pou ou. Babay, Bondye beni nou.